machin ou konn misye genyen an? On machin blòk wi. M tande l fè gwo peyi. Mwen m depi lè m fèt m poko janm pase Ayiti. 4 fwa sèlman m fè Kwadèboukè. Youn nan gwo pwoblèm telefòn nan bon mwen, depi m retire batri a sou li l fèmen. Wi. Epi l ban m on lòt pwoblèm ankò, depi m pa gen minit m mèt ap rele on moun m pa ka jwenn li. Bourik de latalay sa a s on nèg ki tèlman endifòm, menm lisifè pè misye. Lezwan, atis peyi a. Sa k ap fèt men patnè pa? Ebyen apa nou poze, ou konnen nou pa ka fè bri menn. Nou pa ka fè bri non papa. Monchè, sa w konnen k pase m la? Radyo yo te prete m yè samdi a wi frè. Radyo la pa bon non papa. Li mèt ap jwe la ou pa ka wè moun k ap chante ladan l la non. M di nou e mwen ki gen cho pa bò isi. Menm lisifè pè misye tèlman misye lèd. Bòs Kesnel sa k ap fèt la? Ebyen nou poze wi patnè pa m. Ou wè kiyès? Wè wè Djobolo Djobolo. Djobolo nèg fòkè. Monchè sa w fè m la menn? M ba w machin ranje m mwen kounya la menn w al w fon bann vye bagay ladan m pa ka konprann mèt la. Ou pran volan ou mete l nan bò dwat la. Ou wi, ou pran gaz la ou mete l nan plas fren an. Sa w fè la menn bòs Kesnel? Te kab konnen w te konn ranje machin bòs Kesnel. M pa nan blag la, m ap pile nou grenn pa grenn. Jimmy Danger t ap pouse kò l fè makak ap pale a wot vwa sou rezo an la. Depi madi m fout l atè wi. Depi madi m fout l atè sou rezo an. Misye tèlman lèd menm blan ameriken yo pè misye. Sa w di m la? Si w wè ameriken pa gentan fin detwi Ayiti la a, se bourik de latalay yo pè wi. Kounya se wè pou Bedjine ap wè moun ap byen pase sou TikTok. E sa k pi bèl lan la, kounya TikTok mete m premye chèf. Kounya se mwen k ap abite match lan la. Nenpòt tenten yon nèg fè sou rezo a la, katon wouj. E misye se yon nèg nou te ka itilize kòm obo peyi a. Obo peyi a voye al goumen a blan ameriken yo. E pa gon ameriken ki te ka reziste devan misye. Bourik de latalay w ap gade la. Ou fè gwo peyi ou konn laplèn? Ou pa wè anndan yon kay m ap viv la? Gwo peyi! Gwo peyi! A bon entendeur salut, bagay la pral grav. Bourik de latalay se baka peyi a. Dyab peyi Dayiti wi. Bourik de latalay sa w ap gade la. Mezanmi! Di nou e mwen k gen cho! E mwen k gen cho an Ayiti aprè TT se mwen! Enfòmasyon k fèt antre jwenn mwen nan cho an la, yèswa a 10 è, yo fout Bedjine atè sou TikTok. E mwen k ap pale, m konn tout dosye yo la. E nan moman n ap pale a la, kounye a pye Bedjine pa ka pase sou TikTok. M konn tout dosye yo la. Si gen leta. Mwen m di nou e mwen k gen cho an Ayiti. Yo dwe fè w peye amann. Tout otan m poko manyen dosye an la, pa gen foumi pase baton. Se mwen yo rele Djobolo nèg fòkè an la. Lè m rive lòt bò a m sezi wi. M sezi wi. Sa k pi bèl la m rive m pa ka achte yon pen. M fin peye misye 1 milyon dola. 10 goud sèlman m te ret nan pòch mwen. E sa k pi bèl la m pote l bay yon machin li pa vle pran. O wi m tande 10 goud la pa bon. Grangou manke touye m. Sa w di m la? Pitit mare vant. M pa pase tenèd vin fon tenten sou rezo a la. Sa w di m la? Nenpòt nèg ki fon tenten la, katon wouj. E kounya se mwen k mèt YouTube la, mèt TikTok, mèt rezo. Ou pa yon ka nan mwen non Jimmy Dash. E poutèt madanm mwen m pa tou ret Kwadèboukè. Madanm mwen k pa vle wi. On nèg pap fon tenten la. Sa w di m la? M di sa ankò, bourik de la talè w ap gade la, S on nèg si l pa t ap benyen lè konsa tout Ayisyen kite peyi a pou misye sèlman. E bourik de la talè sa w ap gade la s on nèg ki pa pran pa a pèsòn. Misye pa nan achte figi pèsòn kote l pase l kraze sa. M pa nan achte figi pèsòn la. Sèlman fanatik mwen m konn la. M pa nan achte figi pèsòn la. Poukisa? Ay kounya 17 lame dèyè m, lame Dominikani avè m, lame Brezil avè m, lame Etazini avè m, menm lame Dayiti avè m, menm prezidan m pa pè. Mezanmi! E la m ap salye tout moun Gwo Cheval yo, tout moun komin Fon Vèrèt yo, e Forè Dèpen, Fon Parizyen, kèlkeswa kote w ap tande m nan, e tout Ayisyen k ap tande nou Sendomeng nan kèlkeswa peyi w ap tande nou an, e nou salye w. Kwape kalkil voye salye w. Sòti m la! Ay la nou menm nou nan cho nou, nou nan cho peyi a, nou fè sa nou vle. E m ap salye Black NG atis pa m, nèg lakay, e Master K, m salye tout nèg yo nèt, tout atis, tout moun Gwo Cheval bon bagay. M salye nou bon bagay. TikTok konn sa l ye deja, YouTube konn sa l ye deja. Bourik de latalay pa nan blag ak pèsòn. M pa konprann. Bourik de latalay sa w ap gade la, menm ti cha kwadèboukè a nan mawon pou bourik wi. Ti cha kwadèboukè a w ap gade la, Se nan depa voyel nan raje pou bourik wi. Depi bourik kwaza misye lap gaspiyel wi. Depi bourik kwaza ti cha kwadèboukè al gaspiye misye plat wi. Bourik sa wap gade la. Nèg kraze m djòl li kap tchel. Se sa la reyalite. Son nèg ki pa gen parèy isi. Nèg lèd amò wi. On nèg nou dwe respekte wi. On nèg nou gen pou nou bay respè a wi. Jan chache, Bourik sa wap gade la wi. Bicha sa wap gade la son nèg ki pase tray wi. E jiskaprezan la bicha poko bon non. Jiskaprezan la l poko bon non. Manman l fin fè l kal bliye l non kafou chen niche bouch li wi. E mwen kap pale la mesye. Bicha pase anpil tray. E avan w wè bicha resi vin sou moun jodi a, bicha pase 4 an nan sewòm. 4 an l pase nan sewòm avan l resi vin sou moun. Bon mwen menm nèg, nèg m pap teke l la, nèg m pap teke l la poko egziste. Wè la bicha jodi an la, m ap gad anba w. Di nou se mwen yo rele Djobolo nèg fòkè. Djobolo nèg fòkè, dan blan. Tou move la, m tèlman fache la, m pap menm gentan salye moun la. Sèl grenn salitasyon m gen la, sèlman pou fanatik mwen yo la. M pa konprann, pi rèd. E m di yon moun, m di yon moun sa ankò, depi ou pa respekte fanatik mwen, se mwen ou pa respekte. Depi ou pa respekte m, se mwen, se fanatik mwen ou pa respekte. E la m ap pile nou grenn pa grenn la, m pa nan blag a pèsòn la. M pa nan blag a pèsòn la. Bourik sa w ap gade la, se youn nan nèg pou nou pi respekte sou latè kòm nèg lèd sou latè. Se nèg lèd tè a wi Jimmy misye ye. Bourik de latalay se nèg lèd tè a. Nou sipoze respekte misye. Pase misye w ap gade la. Bourik de latalay w ap gade la se yon nèg. Misye tèlman lèd l al nan konkou a makak li premye. Bourik al nan konkou a makak li premye li bon sou makak wi. Tèlman lèd wi. Mwen m di nou e mwen k gen cho. E mwen k gen cho. Depi w wè m poko manyen dosye an la, pa gen lapè. E sak bèl lan la, sak bèl lan la pa gon atis ki pap pè misye. Paske non sèlman misye sanble a on anperè, genlè se li ki te touye Desalin. Se nou e mwen k gen cho. E mwen k gen cho. E sa sa m pa renmen nan misye la a. Se lè misye ap fè djòlè di l gen machin nan. Misye ap fè djòlè di l gen machin, l ap byen pase. Yè m sot Matisan wi. M tande w fè gwo peyi èske ou konn Laplèn? Ou ka tande ki valè machin k ap pase kote m nan la? Avan yè m ap sot Ayiti la m pral Lafrans. Pa gen vwayaj avyon pa vole. M jwenn yon sèl avyon. Yon sèl avyon nan ayewopò a. Misye di m pou l al avè m, fò m ka peye plas tout moun yo. M di non pa gen pwoblèm, m peye plas tout moun yo, mwen sèl ki nan avyon an. Mwen sèl ki nan avyon epi sa k pi bèl la menm malèt mwen misye pa pote. M pa konprann. On ravèt ki pot malèt la pou mwen. Menm ak tenis mwen m pa moute avyon an. E sa k pi bèl la, misye fin pote m nan avyon an, ka misye ofri m kodi. Pi rèd la wi frè m. M pa konprann, pi.